Bonsoir ou bonjou tout moun, sa depan de lè w gad ti videyo sa. Kòm ou kap remake se zanmi pa w la Wilnou ki avèk ou yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Donk, videyo sa mwen fè l nan objektif ke pou mwen ka konseye w kòm abitid de kisa. Men dèfwa, m konn fè yon videyo kòmsi mwen pale de bagay swa de moun ki marye, m konn jwenn kesyon moun ap poze, ou marye deja, yon bagay konsa. Banm di w, gen bagay ki sipoze natirèl nan ou menm, ou pa sipoze, ou pa bezwen marye pou konnen li egziste. Ou pa bezwen marye tou pou konnen ke si tèl sitiyasyon ou ladan l kisa w ap fè. Anpil fwa, se rezon sa ki konn fè ke lè w fin marye, donk gen yon bagay ke ou pa t pretann ke li te ka rive, li just rive epi w kraze kite sa. Ki fè ke ou konn marye samdi epi samdi an 8 jou divòse. Paske gen yon seri de bagay ou pa fè fas avè yo. Ou pa jis wè w nan yo menm pou di a si tèl bagay rive m kisa m ap fè. Byen ke lè w nan sitiyasyon an se autre chose paske w ap viv, w ap viv sa la. Men kan li te gentan nan tèt ou konnen ke l ka rive e si l rive kisa w ap fè se autre chose. Donk ou pa kòmsi freyi oubyen ou pa, kòmsi sa pa parèt yon bagay big deal pou ou paske ou konnen sa gen ladan l, gen sa nan jwèt lan. Donk se kisa li ye? Se 3 moman difisil, 3 moman ke ou sipoze courageuse, forte pou montre mari w ke ou renmen l plis pase tout jouk ki egziste. 3 moman, ki moman yo ye ke? Se moman l pèdi travay li, ki se 1. Dezyèm nan, se moman l pèdi yon moun ki pwòch a li menm. Twazyèm nan, se moman ke li fè yon pèt, pèt kò, tankou kòman, swa li pèdi yon kòb, si te aksyonè ke l ye, li pèdi yon kòb nan yon bagay, oubyen li t al nan yon egzamen, li pa reyisi, tou sa. 3 moman sa yo, donk, moun nan jis bezwen w montre l ke w renmen l pi plis ke jamè. Paske, nan moman sa yo, paske moun nan vrèman pa gen tèt li nan li menm. Li vrèman pa gen li menm nan li menm, a nenpòt kèl moman ke yon senp ti bagay ka kraze relasyon. Lè sa l ap bezwen konpreyansyon w pi plis ke jamè, l ap bezwen epòl ou pi plis ke jamè, l ap bezwen sajès ou, lanmou pi plis ke jamè. E nan lè sa tou ou menm, ou gen tout devwa pou montre l ke ya, li se yon kouraje, li ka ale pi devan, sa se peu de chose. Donk tou sa. Sa fè mwen di sa, pa egzanp, lè yon moun pèdi travay li. Lè moun nan pèdi travay li, nòmalman, nan tèt li ke, ya, kisa l pral fè, li poko wè ki, kòmsi tout est fini. Donk, rive l rive anndan, si l konnen se yon moun ki pale anpil ou ye nan tèt li ke ou pral gaye, lè sa fò w montre moun nan ke, ya, se jis travay ou pèdi, se pa vi w ke w pèdi. Menm si w te jwenn travay sa, ou ka jwenn yon lòt. Donk, pa gen mwayen la pou w ap kraze tèt ou konsa, cheri. Donk, an nou pran telefòn nou, fouye pou nou wè èske gen kèk kote y ap pran moun pou travay. Oubyen demen si Dye ve, n ap met kò nou deyò pou nou wè si gen kèk kote n ap travay. Si toutfwa sa pa mache, donk ou ba l plizyè altènativ pou di konsa, ya, men gen plizyè bagay ke nou ka fè la. Donk, n ap jis pran yon opsyon. N ap itilize yon bagay kanmenm, ap gen yon pòt a sòti kanmenm, cheri. Dayè, yo toujou di si tout pòt fèmen, gen yon fenèt kanmenm, n ap jis chache kote nou ka jwenn fenèt la, donk pou nou soti, pa gen mwayen pou demanbre. Lè konsa, ou remonte moral moun nan, paske l bezwen w la pi plis ke jamè. Donk, ou remonte moral li. Donk, lè sa ou chache lòt trik, se pa le moman pou w ap di konsa, bon, kisa n pral fè, men lekòl rive pou n peye, kay pou n peye, se pa de moman pou w ap mete kòmsi tout bagay, paske moun nan gentan panse a sa, e sa k fè li deprime an, donk ou pa oblije pou w ajoute. Kounye a, tout sa w ka fè, se remonte moral li, ede l jwenn fenèt ki egziste an pou w pase, paske gendwa tout pòt gentan fèmen la pou li. Autre chose, lè moun nan pèdi yon moun ki pwòch a li menm, anpil fwa, gen gason ki ase fò, excuse moi, gen gason ki ase fò, lè l pèdi yon moun, li jis, menm si l ap manje sa ap manje l andedan, nou pa wè pyès bagay ki pou li. Men gen lòt moun, ki otreman, li pa vrèman ka regle anyen. Tèlman li about. Se le moman ou menm pou montre ke ou pa jis la kòmsi tach menajè oubyen fè sou kabann sèlman, ou pa jis bon nan sa sèlman. Men w se yon fanm ki debouye, se lè sa pou w ka ap di men kisa n dwe fè, men kisa n ap fè, epole moun nan cheri, nan kisa w bezwen soutyen, donk mwen la, ya ou pale ansanm avè moun nan pou di ya bebe, men sa n ap fè, men kisa n ap fè, men sa mwen bay fè, men sa mwen panse fè, yon bagay konsa. Donk, yon fason pou ka ede moun nan, pou ka ede l, pou l santi ya, li gen yon madanm avè l, li gen yon epòl, li gen yon soutyen, se sa, an swa, donk, M panse lè sa a moun nan ap santi kòmsi ou soulaje l. Li enpòtan. Enben moun nan pèdi, li gon, kòmsi moun, swa moun nan t al jwe, enpòt, t al jwe aza, l pèdi kòb lan, oubyen swa l t al envesti nan yon bagay, li pèdi kòb lan, ki se twazyèm pwen an. E sa w just fè, ou montre moun nan ke, ya, se pa ou menm ki mouri, menm kòb la k pèdi an, ou ka refè l ankò. Donk, eseye ale de lavan, pa gen mwayen pou eta sa, cheri. Nou gen yon lòt fason ke n ka fè. Donk, sa gentan ale, kounye a n ap goumen pou n fè kòb, pou n, n ap toujou la, nou ka refè kòb lan. Donk, ou epole moun nan, ou montre l ke sa ki pase an pa pi plis ke li menm. Donk, goumen pou l ale pi devan. M panse ke avèk sa, sa ap ede w anpil, sa ap ede w anpil pou konnen ki moman.